Alò, Stanley Lucas, mwen t ap tande w nan yon emisyon kote ke ou fè konnen nan moman an se 2 bagay ki enterese w. Premyèman, se jistis pou Jovenel Moïse. Dezyèmman, se nèg k ap fè zam antre anndan peyi a. E si n ap rete nan jistis pou Jovenel Moïse, èske w panse prezidan Jovenel Moïse ap jwenn jistis? Bon, mwen menm, nan emisyon ke m te entèveni an, m te pale de la kesyon de la sécurité et la kesyon de la justice. Donk, pou reponn kesyon dirèkteman pa rapò a asasina 58èm prezidan Dayiti, Jovenel Moïse, e s on obligasyon e yon devwa konstitisyonèl ke nou genyen antanke peyi pou nou mare tout asasen ki patisipe nan touye 58èm prezidan peyi Dayiti. Trè byen. Asasen sa yo, y al travay avèk dè blan, apre sa y al chèche dè sòlda nan peyi Kolonbi ke yo fè pase pa Sendomeng pou antre nan peyi nou, vin touye 58èm prezidan peyi nou. Donk nou menm, antank Ayisyen, si nou vle ke 59èm prezidan ke nou pral chwazi nan eleksyon an ka dirije peyi a san l pa resevwa menm menas sa yo e l ka viktim menm jan, nou gen yon grenn obligasyon jwenn tout asasen ki touye prezidan an. Mesye Stanley Lucas, èske reyèlman ou kapab pwouve oubyen èske ou gen prèv, piske nou toujou wè ke ou pwente le dwa sou yon nèg tankou Doktè Reginald Boulos avèk Dimitri Vorbe, kòm kwa 2 pèsonaj sa yo, ebyen, m kapab di a 3 pou 100 oubyen a 5 pou 100 ta enplike nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Bon, se yo menm k ap bay pousantaj. E se yo menm ki di ke mwen m site non. Se pa mwen menm, se le 9 jiyè 2021, apre asasina prezidan an, lajistis peyi Dayiti voye manda bay Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, Jerry Tardieu, Steven Benoît e Youri Latortue pou enplikasyon yo nan touye prezidan an. Kopi manda yo te sou rezo yo. Donk si w menm ou pa gen kopi manda yo, al chèche yo. Donk se lajistis peyi Dayiti depi le 9 jiyè ki bezwen Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe elatriye kòm moun ki enplike dirèkteman nan touye prezidan an. An menm tan tou, si w al gade videyo 7 jiyè 2021 yo, lè pèp la pran lari, pèp la al mare sòlda Kolonbi ki touye prezidan an, e si w gade sou videyo yo, w ap wè pèp la t ap chèche Vorbe a Boulos tou kòm moun ki enplike nan touye prezidan an. Sa w di m la? E gwo enfòmasyon w ap bay la wi, mesye Stanley. Si w vle m ap voye kopi manda yo pou ou. Depi 9 jiyè 2021, lajistis fè manda pou Boulos e nèg yo pa t prezante nan tribinal. Nèg yo se sove yo sove. Oh, se rezon sa ki ta fè kwè ke yon nèg tankou ni Boulos, ni Vorbe, nèg yo lage pye yo. Nèg yo lage pye yo depi lè lajistis ap chèche yo pou byen leta ke yo vòlè. Yo vòlè. Lajistis etabli ke Dimitri Vorbe vòlè 394 milyon de dola ameriken leta, e leta te kontinye ap fè ankèt pou wè lòt lajan a byen leta ke l vòlè. Reginald Boulos gen plizyè rapò nan ULCC ki montre kote l vòlè leta. Nan youn nan rapò yo, yo montre klèman ke gen 5 Boulos k ap vòlè leta. 5 Boulos. Hans Boulos, Erol Boulos. Gen 5 Boulos k ap piye leta. Hans Boulos, Erol Boulos, Reginald Boulos. Se youn nan rezon ki fè ke nou pa gen lòt opsyon, se jwenn asasen yo. Kisa asasen yo fè lè yo fin touye prezidan an? Oligak sa yo avèk Ariel Henry ki enplike nan touye prezidan an. Premye bagay ke yo fè, yo pran kontwòl ministè de la jistis. Kiyès yo mete minis de la jistis? Avoka Sogener, avoka Dimitri Vorbe ki te kanpe anfas leta pou koripsyon. Se li, Bertho Dorcé, yo vin mete minis de la jistis. Koulye a, lè Bertho rive nan ministè de la jistis, li panse ke li te ka bloke dosye ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse lan nan mete 2 jij inite sou dosye a pou sabote dosye a. Menm jij ki la a, jij Walter Wesser Voltaire, se yon jij inite. Misyon ke yo ba li, sakrifye kèk ti nèg atè a, epi tout blan, tout oligak, tout dominiken ki enplike nan touye prezidan an, inosante yo. Nou menm se peyi n ap bati, nou pa nan rans sa yo.